mizè, aktris nou ap soufri anpil, nou ka wè vwa m ale. Mwen al lopital nan City Med nan Dèlma 19 lan. Yo kòmanse netwaye l, m fin fè dosye, fin fè tout bagay, peye tout lòbèy. Yo kòmanse netwaye l, m pete yon skandal nan lopital la, m kriye, m rele anmwey, pandan y al dèyè yon lòt doktè pou k vin netwaye li. Mwen sove, okey, mwen sove. Pandan y al dèyè yon lòt doktè, mwen sove, guys, mwen sove, mwen kite lopital la. Y ap chèche m nan tout kwen lopital la yo. E nan gentan vini? M wè l dèyè a, m ap Non, e la pou tou fè. Ge wout la? Wi, pral soti deyò. Mwen sove lopital la, guys. Y ap chèche m tout kote nan lopital la. Mwen sove, yo pa jwenn mwen. So, jis kounye a, kòm nou ka remake l la, mwen poko ka retire san ladan l, mwen poko ka netwaye l, m pa ka bouje dwèt la, m pa ka fè anyen, l ap fè m mal. So, se pa paske zong lan twò long. Sa pou k te k rive bagay sa. Ban m di nou bagay. Zong nou twò chè. Ok. Mwen menm, m son moun ki pa renmen fè twòp bagay konplike. Nou ka wè mwen menm m son moun ki pa renmen fè mekòp. M fè mekòp lè m ap fè pwomosyon pou biznis, pou cheve nan tèt mwen. M fè pwomosyon. M mete mekòp pou m ka fè pwomosyon, pou foto yo ka bèl. M pa renmen fè. Se rarman nan yon epizòd feyton nou ka wè m gen mekòp. E si m gen mekòp, nou m tou fè yon pòs sou IG, nou wè m sot fè pwomosyon. Feyton m pa janm gen mekòp, ok. Donk, e menm jan tou lè m fè yon zong long konsa, se yon pwomosyon m ap fè. Donk, m pa yon moun ki renmen fè twòp bagay konplike. Sèlman pou fèt mwen an vre. Sa se mwen ki te mande l, m te vle fè yon zong Cardi B. M te fè Cardi B. Se Cardi B, silvouplè. Men sa, se yon pwomosyon m ap fè pou Robiti Complex ki nan Dèlma 62. Pi wo komisarya. Yo tèlman fè zong byen, m tou gate. Yo tèlman fè zong byen, olye de pwomosyon mwen menm dèfwa se mwen menm ki konn mande pou yo fè zong lan. Donk se pa sa ki koz li rache. Sa ki koz li rache, se machin sa nou wè la. M ap soti nan machin nan, mwen bliye yon telefòn mwen te gen nan men m anndan machin nan. Pandan m ap antre pou m pran l, zong lan rete nan pòt machin nan, li fèmen avè l. Mwen menm ki panse l potko fèmen, m voup mwen rale zong lan. Epi sa n tande a, guys? Zong lan soti avè l. Zong lan soti avèk tout bon zong mwen, avèk tout chè a. Sèl chè a nou wè la menm. Sèlman chè a nou wè la, guys. Aktris nou ap pase anpil mizè. Tout talè a m ap kriye wi. Men m di oh m pa ka ap kriye. M pa ka ap soufri pou fanatik mwen yo pa konn sa. Men ni Esther, e chofè. Pandan m blese la. Pandan maladi a. Pandan m di blese. Pandan m blese a e chofè m. Talè a w al lage m sou entènèt la la, Esther. M te janm pa t chofè w. Oh! Bon, fò m chache yon ti hit wi. Kisa pou, mezanmi, kisa pou moun fè pou fè hit? M bezwen ti hit, hit mwen bese. Bòz non. M pa nan bòz. Nouvo mennaj mezanmi. Gade yon kak. Hey! Ok. Ok. Kòman nouvo mennaj? Kèl nouvo? M pa okouran non. Ki nouvo mennaj? M pa okouran de li non. M pa okouran, mete m sou men. Gade yon kaka mesye. An, men pitit mwen bezwen kraze fwa yo wi. Yes, tout moun ap di m gen kè, se pa fòt mwen mezanmi guys, si nou te ka byen wè l la, sa la nou wè la se chè a ki rete la. M sove lopital la. M sove lopital la, m pa ka rete pou yo panse l. Moun yo ap rele m nan telefòn paske m te gentan met nimewo telefòn mwen. M sove, m di menm kòb, y ap vin, y ap vin eseye pyeje m pou m vin pran kòb. M di non, m pa vle kòb nou, mèt kenbe kòb nou. Yes, moun yo ap vin eseye pyeje m pou m vin pran kòb la, m te gentan peye yo. M di non, non, nou mèt pran kòb nou, nou mèt kenbe kòb nou. Paske yo bezwen, epi gon lòt moun ankò, yo nan men nou al pran sewòm. M di non, dwèt la bezwen fè yo netwaye. M sove guys, men ni. Sa se chè a n ap gade la so guys, zong lan rache nèt. Fo zong lan soti avèk tout zong mwen. Pa rete zong. La se manje m ap sot achte epi m t al. Love you so much Chris. I love you. M renmen nou tou guys. Ala fanatik renmen w. Ban m wè ti. M renmen nou tou guys. Ban m wè ti pitit dèyè a. Ti pitit dèyè. Kiyès ki di sa? E nak di afè? Non. Se pa live la. Mezanmi, gade yon kòmantè mezanmi. Kòman moun yo fè ye konsa? Si se te yon zozo.